Hey guys! Yè mwen sponsorize 2 bis ki pote anviwon 110 moun al gade match Ayiti ap jwe avèk Chili. Now, yo bat nou. Men mwen tire yon leson nan sa. Men leson m reyalize. Pou nou menm ki nan dyaspora a kèlkeswa nou ye a, 3 oubyen 4 milyon yo di nou reprezante a. Envesti an Ayiti, wi, nou dwe envesti an Ayiti. But, antanke yon nèg ki ap goumen pou kòmanse 4 konpayi an Ayiti ki envesti prèske yon milyon dola deja, men k poko ka fè yon goud ladan an Ayiti, enkli kreye yon inivèsite. Mwen kòmanse reyalize ke se vre Ayiti gen 12 a 14 milyon dabitan. Se vre Ayiti se yon peyi vyèj. Se vre Ayiti chaje opòtinite, chaje mwayen pou fè biznis. Men pou nou nan dyaspora a, petèt yon jou w a ban m rezon. Envesti an Ayiti n'est autre que yon egzèsis purman emosyonèl. Pa vrèman genyen okenn lojik pou al goumen avèk CFI an Ayiti pou yo ede w fè yon ti konpayi pandansetan yo konnen, yo di ke y ap ede tout moun pou ouvri biznis men y ap niche tout dèyè blan an pou yo bay blan an opòtinite, ou menm ki vini avèk lajan nan men w, tout bagay, lefètke w nwa, w ayisyen, w pale kreyòl, ou pa pale fransè, y ap pase w nan kaka. Pa vrèman genyen yon lojik vrèman pou w rive an Ayiti pou w pral ekspòte pwodui. Sa vle di, pou w pran lajan ameriken w fè isit nan netwaye ti granmoun, pou w deside al ekspòte, pran pwodui ayisyen pou w enpòte Bahamas, Chili oubyen whatever, Etazini, kèlkeswa kote a, epi pou ministè de komès ki ta sipoze ba w certificate of origin, certificate of analysis, certificate of this, pou ministè sa nan grèv depi prèske 5 mwa. Pa vrèman gen okenn lojik pou ta rantre yon kontenè pwodui, yon kontenè pèpè oubyen yon ti machin ann Ayiti, pou DGI ki pou ta touche nan men w nan grèv. Pa vrèman genyen yon lojik vrèman pou pa genyen okenn lwa ki ta di bon oke pou pwoteje w, pandansetan y ap bay milat la, y ap bay blan e mwayen pou kontenè l al lakay li, se lè sa y ap verifye l, ou menm pandansetan ou kanpe Gonayiv, y ap fout fè w retire tout bagay, epi yo gen yon bann moun y ap fè demonte bagay ou yo, kraze bagay ou yo nan yon pousyè, nan yon fatra, nan yon bagay kote se sèl bèt ki ka rete la, nan yon waf, m pa ka konprann yon bagay konsa. Epi ou menm ou panse se biznis ou pral fè an Ayiti. Imajine w achte yon bèl bann bèl ti founiti, bann bèl ti bagay. Ou mete yo nan yon kontenè, ou debake sou waf Gonayiv, Senmak oubyen Miragwàn. Epi lè w rive se nan yon pil fatra, kounye a pou moun sa yo ap fè retire kontenè a, debake kontenè w kote byen chaje a, epi pou yo mete yo atè nan pil, m p ap di sa malpwòpte sa yo m wè a yo, epi kounye a aprè sa pou w repake bagay sa, menm jan w te pake kontenè a w p ap janm ka pake l konsa ankò, pou w monte Pòtoprens. Pandansetan, yo gen yon lòt klas de moun ke yo kite rantre lakay yo, nan depo yo, nan waf prive yo, avèk kontenè. Se lè aprè moun sa di w men sa k te anndan l pou l peye taks. So, sa pa gen okenn lojik biznis ladan kote w gen yon afè moun pa. Ou pa gen yon sistèm vrèman ki fonksyonèl ki ladan. Tou senpleman, ou jis emosyon pou di ke w akonpli yon bagay lakay ou. I wish Leta ayisyen, I wish anplwaye Leta yo te konprann lè yo wè yon dyaspora pote yon kontenè oubyen ap rantre a yon kontenè, pote yon malèt oubyen ap soti a yon malèt, yo te dwe woule the red carpet pou nou paske nou reprezante 4 milyon e nou reprezante 3,5 milya de dola k al ann Ayiti. Etazini pa bay Ayiti 3,5 milya dola pa ane. Taiwan! Si Taiwan te bay yon 2 pousan de lajan sa a, nou t ap gen plizyè delegasyon k al ede. So pa gen okenn lojik pou ou Chili pou ap panse a ouvri yon biznis ann Ayiti. Pa gen okenn lojik pou ou nan dyaspora pou ap ouvri yon biznis. Tou senpleman, se yon desizyon emosyonèl li ye. Now, Kisa m konkli tou aprè desizyon tankou pou m al Chili m al ouvri biznis lan? M konkli ke gen plizyè Ayiti. Genyen Ayiti Ayiti a. Manman cheri, se nou, se li nou tout renmen. Nou konnen l deja. Men Ozetazini genyen 13 Ayiti ou plis. Pou ki rezon m di w sa? Gen 13 eta ke Ayisyen abite ladan yo sou 50 lan Ozetazini. Tout nan zòn East Coast Lèzetazini, kounye a w jwenn plizyè nan nou ki nan zòn Kalifòni. So gen 13 eta kote w jwenn konglomerasyon Ayisyen sa a. Gen 13 Ayiti Ozetazini. M ret kwè gen 4 ou 5 Ayiti Kanada. Gen plizyè Ayiti Bahamas. Gen plizyè Ayiti Chili. Gen plizyè Ayiti Turks and Caicos. So, si se gratèl fè biznis an Ayiti k pran w, pandan m wè nou nan radòt nou ye la kounya, enben kite m ankouraje w eksplore lòt Ayiti sa yo. Yon single mother ki nan ti Ayiti bezwen moun ki pou ede mentor pitit li pou al lekòl. Yon single mother, yon manman ki ap leve pitit li pou kont li, li bezwen moun ki pou ta di l tande m byen lekòl pral ouvri la, ban m ba ou yon sak ba, yon sak o do, ban m ba ou kaye, ban m ba ou plim pou ede w voye pitit ou lekòl. Gen de lekòl nan Miami, pwofesè yo se nan pòch yo y ap achte zouti pou fè etidyan aprann. Si w rive lekòl sa, w di lekòl sa w gen 2000 dola, w ap fè l kado l pou l achte zouti pou etidyan, se sou tèt y ap leve w avèk ONG non-profit ou a genyen an. No. Ou pito chak ane achte yon bann gwo bwat pote an Ayiti, epi lè w rive, yo gen yon bann ONG k ap ba yo bann bagay pou yo bafle san rapò, epi ou menm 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 w ap pote, achte tikè byen chè pou w pote an Ayiti, lè w rive yo pa menm ba w apresyasyon ke w te gen an. Ban m ba w yon bagay senp. Premye minis Laurent Lamothe alepòk vin nan Azur Collège, yo vin fè, vin pale nan gradyasyon nou. Mwen ofri Ayiti 400 000 dola scholarship. Plis, mwen ofri yo ke m ap konstwi 2 computer lab ak 40 computer chak an Ayiti. M poko janm jwenn yon moun nan leta Ayiti k rele m ki di m brother kot 400 000 dola w te pwomèt an scholarship pou timoun yo, nou gen yon bann timoun k ap gradye an filo la, k ap loreya ak bagay, ou te ka ba yo etid yo, paske m te vle antrene de firefighter, de paramedic pou Ayiti. Sa vle di m te di m ap antrene 10 oubyen 20 ladan yo ki ekivalan a 400 000 dola training, boom, epi tounen lakay nou al travay. Computer lab sa a m te di m ap konstwi l nan fakilte dè syans, epi youn nan yon pwovens. Premye minis Laurent Lamothe voye m al rankontre youn nan operativ politik li yo, Jeremi, nèg la mennen m devan yon kote, yon waf kote chaje poupou. M di mesye, si se Taiwan ki t ap ban nou 80 konpitè, se konsa nou t ap trete l? Nou t ap trete anvwaye taywanè a? Se menm bagay la m ap fè tou wi. So m finalman jis dekouraje. So, pandansetan, chak ane m mennen timoun nan high school isit ale nan Kennedy Space Center. High school yo onore m, school board onore m pou travay sa m ap fè a. Enben, chwazi envesti nan Ayiti sa a. Dyaspora, al Chili, kopye m! Al Bahamas, kopye m! Al Turks and Caicos, kopye m! Ale Guyane Française, ale Saint Thomas, kote gen gwo, m salye w Pè François, yon bann gwo kominote ayisyen. Ou pa bezwen an Ayiti pou ede Ayiti. Ou pa bezwen an Ayiti pou ede Ayisyen. Gon bann Ayisyen atravè lemond k ap trangle ekonomikman. Gon bann manman, gon bann papa, gon bann lekòl sistèm ti Ayisyen nou yo ap echwe ladan yo nan New York, nan Boston, nan Chicago, nan Boston, nan New Jersey, nan, m pa konnen, nan tout zòn yo. Pandan w ap bat pou ede Ayiti a, kite m envite w gade lòt Ayiti yo. Ban m repete pou ou ankò. Pandan w ap bat pou ede Ayiti a, kite m envite w gade lòt Ayiti yo. Pou le moman, m ap gade Chili, m ap travay Chili. Pou le moman, m ap gade Brezil, m ap gade Turks and Caicos, m ap gade Bahamas. Olye ke m al depanse tout enèji m sa a ann Ayiti a, epi moun pa peye atansyon avèk li, y ap fè magouy sou ou, y ap vòlè w, y ap imilye w lefètke w pa pale franse, enben ale nan lòt Ayiti yo, kote yo apresye nou, kote ke lajan w lan an sekirite, Kote ke w pa gen yon goud k ap monte maten, midi, aswè, ke w pa gen okenn kontwòl li. Kote ke lè w pral ann Ayiti, manman w, madanm ou pa pè pou ou. M poko janm pral ann Ayiti pou manman m di m, pitit mwen, m ap priye pou ou. Men depi m ap mansyone, maten an, malèrèzman, manman ke touye m tou senpleman paske m di yon moun m ap Ayiti tèl lè. Pa di lè w ap antre ann Ayiti, pa di sesi, pa di sela. Then, si se konsa yo vle Ayiti yo a ye, enben ann envesti nan Ayiti yo. Ki lòt kote yo, kote ke w ka prepare retirement ou, kote ke si yon kriz tansyon pran w, ou ka gen yon lopital ki pran w, ki sove lavi w. Se vre nou renmen w Ayiti cheri, men pou sa m wè n ap remèt la kòm lidè ann Ayiti, enben nou dwe kòmanse a panse lòt Ayiti yo, dyaspora. I love you, I love you, I love you, I love you. Mwah!